Wi, wi. Alò, mwen se Honoré Dieufort, m ap travay pou Belle Haïti Media. Alò, kesyon pa m nan, li a de volè. E malgre mèg mwayen lapolis la genyen, men sa pa anpeche li kontinye ap vrèman, vrèman frape bandi yo. Men akote de sa, popilasyon kapab toujou di detanzantan. Vin pale ki sa k pase. Wè, m vin pale ki sa k pase. E m pa ta ka fè nou deplase la pou m vin pale de rimè. Pa vre? E answit, ou ban m yon enfòmasyon ke mwen m pa konnen. M pa konnen si, sa w di a la, m pa menm konnen si genyen sa. Sa ke mwen konnen, mwen konnen ke sekirite an, se li depann de yon chèn de pwodiksyon. Sa vle di ke genyen des coproducteurs de sécurité. Se pa yon sèl moun ki pwodui sekirite. Se pa, lapolis à elle seule pa ta kapab pwodui sekirite. Nan chèn nan, genyen plizyè aktè, wè, se des coproducteurs de sécurité. Chak moun nan sfè d'action yo, e yo konjige efò yo pou yo bay yon sèl rezilta, se la sécurité qui est le bien commun le plus partagé. Voilà. Autre question? Men. Moun ki fin pran imaj yo, ale, nou kapab pran. Mesye, piga nou avanse plis, Savio, tanpri. Yon moun ki fin fè devan yo, ba yon lòt fè, ba yon lòt fè. Fon ti bak cheri, m pa pran. E cheri, fon ti bak pou m pa pran. Se pa sèl sa k gen non, gen lòt bò tou wi cheri. Ou pa tande? Èske nou pa tande? A Tòsèl, e sètènman nou okouran de sitiyasyon sa, men lapolis potko janm ofisyèlman pale sou sa. N ap pale de yon ansanm dentèpelasyon ki fèt nan diferan, patisipasyon diferan moun nan diferan fwaye gang anndan peyi a, e kraze baryè, e 400 mawozo, 5 segonn, pou nou site ke sa yo. N ap fè yon koudèy sou sitiyasyon Kenskòf la tou. Epi, answit, n ap prezante bilan ansanm aktivite ke lapolis mennen pandan mwa me a atravè tou le tèritwa. N ap pati konsa. N ap di madi ki te 12 pou rive mèkredi 13 me, swit a yon ansanm denfòmasyon ke anketè dcpj te genyen, yo te ale nan yon kay nan Tòsèl ki genyen dan le tan yon biznis, alò yon lekòl ki rele, ki te rele Burnett International University School of Medicine and Health Sciences, pou yo te mennen yon operasyon nan zòn nan. Rive yo te rive sou lye a, yo te dekouvri 2 kadav. Kadav yon gason avèk yon fanm. E kò sa yo te konplètman vide de entesten yo e ògàn vito yo. Yo te tou remake de teknik de trètman de kadav, kote yo te trete kadav sa yo pou yo pa t tonbe an pitrefaksyon. Pi lwen, anketè yo vin remake, sitou e lapolis syantifik, yo dekouvri de pyès, de zògàn, de poumon, de fwa, FOIES, de ren e yon kè. Yo mennen operasyon an, yo pwosede a entèpelasyon Bazi Exama. E swit a operasyon an, nan demen, yo retounen, y al arete frè li ki se Loreus Valde. Loreus Valde, se li menm ki gen kontak dirèk a pwopriyetè kay la, ke yo menm yo revele ki di moun sa rele Jean Baptiste Olivier Eric. Pou lenstan, ankèt la ap kontinye fè wout li e laprès dans les jours à venir, ap kapab gen plis presizyon sou kisa ki genyen aprè ankèt sa. Lendi ki te 12 me 2025, lè nome Naïse Louissaint, Sully Mergile, Elie Maslin e Jean Baptiste François ki ap travay pour le compte du gang 5 secondes, yo te entèpele nan Dèlma 31, pli presizeman nan site Okay, kote jou 18 me a, yo te vin konfeksyone mayo pou gang sa a nan Dèlma 31 nan site Okay. Lapolis te entèpele yo e gen yon ansanm de materyèl, anpil lòt akseswa ke yo te rekipere nan men mesye dam sa yo. Pli lwen, gen yon ka de omisid e de fo, usage de faux. Se nan kad entèpelasyon Balaguel Merméus pour homicide au préjudice d'une dame nommée Béatrice Jean-Louis. Lapolis entèpele misye e yo jwenn an posesyon l yon fo pèmi de conduire. Fo pèmi sa a ta pral pèmèt ke lapolis kontinye ankèt li e jiskaske li rive arete Orlando Barreau ki li menm te pwokire Merméus fo pèmi sa a. Nan aprèmidi jedi 22 me a, anketè yo t ale nan Dèlma 33 e yo te pwosede a arestasyon Orlando Barreau. Du même coup, yo te jwenn 2 zam a fe an posesyon Orlando Barreau, e yonn nan yo se yon 12 ki se pwopriyete Lapolis Nasyonal Dayiti. Nimewo seri l se PA 0029 76 e yon revòlvè de Smith et Wesson, nimewo seri l se FB 2 83 84. 12 katouch de kalib 12, 3 katouch de kalib 5.56, 25 katouch de kalib 9 milimèt, 19 pèmi de kondwi ki fo. Ok? Misye gen 19 pèmi fo kondwi, fo pèmi de kondwi nan men l. Pli lwen, 2 DO nan direksyon depatmantal Lwès 1, sou òd direktè jeneral lapolis la, mesye Normil Rameau, direksyon, alò, anketè, alò, polisye yo, nan plizyè inite espesyalize, mennen yon vast operasyon nan fyèf gang Kraze Baryè, Vitelòm Inosan. Nan moman operasyon sa yo, plizyè mezon te pèkizisyone e yon kantite enpòtant de minisyon ke n a pral gen posibilite pou nou kapab gade la a e dam ont été récupérées lors de cette opération. Nan sitiyasyon nan Pòtoprens e travay asidi ke polisye yo ap mennen pèmèt ke popilasyon nan dè zòn kòm Turgeau, Rue Casséus, Pako, Chòchòt e Babyòl, se ansanm de aks ke polisye yo entèveni nan zòn sa yo e popilasyon an kòmanse ap temwanye e minimòm de satisfaksyon ke yo kòmanse jwenn e sa pral pèmèt ke polisye yo kontinye sou menm lanse sa jiskaske moun nan zòn sa yo mwen site la e tout lòt zòn ke kriminèl yo ap bay pwoblèm pou yo rive vake a aktivite yo nan meyè kondisyon de sekirite. Semèn ekoule nan Petyonvil te gen pa mal de 10 arestasyon, te gen yon ensandi kriminèl a Dèlma 93 ke lapolis te rive a tan e metrize avèk lòt otorite ki konsène pa kesyon sa yo. Gen yon sitiyasyon ki lapolis ap travay sou sa anpil sè dènye tan, se dè vyolans anrejistre dan dè milye skolè. E se Edupol, se lapolis kominotè ki chaje de sa pli presizeman, kote timoun yo anpil, yo bagare anpil, yo goumen, yonn kase tèt lòt, etsetera. Donk lapolis la gen ansanm deleman ki pou aji sou tout sitiyasyon pou rann kèlkeswa kategori daj la pou garanti sekirite yo. Vwala e se sa ki fèt nan Dèlma 33, nan Dèlma 31. Men osi, Lapolis apwoche moun, lè deplase, ki twouve yo dan dè zabri pwovizwa, pa vre? E lapolis apwoche yo, pale avèk yo, e pou eseye konprann ki pwoblèm densekirite kategori sa a ap viktim, e pou yo apwoche kesyon an. E nan plan nou te di ke nou t ap fè yon ti koudèy, yon ti zoom sou sitiyasyon Kenskòf lan. Nou raple nou depi lè nou pale avèk otorite lokal yo k ap trase istwa e fwaye gang nan Kenskòf la, yo fè nou konprann se depi 2023, wè, e bandi yo te deja kòmsi te gen nan objektif yo, wè, pou yo te anvayi Kenskòf. Nou raple nou Ti Makak e mesye Vitelhomme Innocent yo, e yo te gen sa nan pwojè yo selon sa otorite yo di nou. Men, Anpil dispozisyon te pran pou pèmèt ke swa sa pa t rive ditou oubyen te retade pwosesis la. E se konsa nan lannwit 26 pou rive 27 janvye 2025 lan, se jou sa ke mesye yo te atake, bandi yo padon, te atake e komin Kenskòf. Wè, rapidman, otorite yo te pran dè dispozisyon nesesè, direktè jeneral la an pèsòn te monte a Kenskòf, E kòmandan MMSS la te la, e otorite kominal yo te la, yo tout yo defini dè estrateji pou pèmèt ke yo te abòde kesyon an. E akoz prezans konstant e polis yo toujou rete nan zòn yo, ou wè sa m di w, donk se vrè ke sitiyasyon an li pa konplètman rezoud, men se chak jou y ap miltipliye dè operasyon pou yo rive mete an dewout e bandi k ap atake zòn Kenskòf la. Pou le mwens, nou kapab di gen de teritwa ke lapolis rekipere, de konsè sètènman avèk otorite lokal yo e de konsè avèk la patisipasyon aktiv de la popilasyon de Kenskòf, sa pèmèt ke sitiyasyon an li grandman amelyore. E mòd operatwa bandi yo, se conquérir les territoires à des fins criminelles, ensandi kriminèl, vòl a men ame, vòl a eskalad, vòl pa efraksyon, destriksyon dè byen piblik kòm prive, vyòl endividyèl e kolektif, kidnapin. Yo opere an nonm enpozan, pafwa yo kab entèveni pa senkantèn, pa swasantèn. Se konsa yo opere e popilasyon an dwe konnen mòd operatwa yo. Yo opere jeneralman lannwit e lè wikenn. Wè, yo kontrenn moun ki viktim, moun yo kidnape, pafwa yo pran moun nan popilasyon sivil la pou fè sèvi yo boukliye. Wè, yo kontrenn yo mete dè barikad dan dè zaks woutye. Wè, e an ka dechanj de tir avèk lapolis, yo kontrenn moun sa yo pou bwote kadav bandi ki tonbe nan echanj de tir avèk lapolis. Sa se ansanm, omwen, se fason nou kapab rezime mòd operatwa yo, menm si la lis nè pa fòseman egzostiv. Donk, ofireyamezi, n ap kapab enfòme popilasyon an mòd operatwa bandi sa yo. Pou lenstan, nou kapab di ke lapolis rekipere plizyè zòn.